Kisa pou Mona fè m? Ebyen, ban m mache mwen, pou m ka kwaze ansanm avè l, pou m konn sa pou l fè m. Paske mwen menm m pa konn sa pou l fè m. M ta renmen konnen. Bon, m genlè bliye telefòn mwen, kòman m pral fè kwaze avèk Mona? Dede te renmen Mona mesye, epi tou pou Dede fè sa menn. Monchè, ou wè lanmou? Yo di a chak fwa sa ka chanje, sa chanje vre menn. Jan Dede te di m li fou, li krezi Mona, epi tou pou Dede ap aji yon tèl fason avèk Mona. Oh hey! Kòman la Limena? Ou bèl wi. Ki bò sa? Oh! Kòman ki bò sa? Sa k pase w menm? Pitit, pwoblèm Dede ap ban m se pa mande m mare pitit, e pa yo twòp pou mwen. Sa w gen a Dede sè m? Jan w bèl la w pa sanble moun ki gen pwoblèm. Manti w ap fè sou nèg la wi. Ah, ou konnen fò w rele sou kò a, men bagay yo grav. Sa w gen avè l? Jan w konnen Dede te ye a pitit, Dede pa konsa non. Sa k pase menm? M pa ka pale avè l nan kay la, menm lè l antre, l ret chita anba, m pa janm wè l, ekri l li pa p li mesaj yo, rele l nan telefòn. Bagay yo pitit, bagay yo chanje nèt sè. Ebyen madanm, ou pa konn al sou telefòn li pou gade sa k ap pase? Sinon yon fanm li genyen. Si w kwè. Ebyen li pa ba w lajan tou? Madanm, sou telefòn nan, m pa t twò renmen konn nou t ap viv byen. M te al nan telefòn li nan veye l bagay sa yo paske nou te konn viv byen. Bon, m mande l yon kòb pou m al achte pou timoun nan. 35 goud wi, l lonje ban mwen. Sa w fè a 35 goud la? Ou pran 35 goud la, bay ki pa menm ka achte 2 grenn magi a ou pran l. M pa pran l non sè m, 35 goud. Ou te frape l nan figi mawozo a. On fanm mawozo a genyen. Pa di sa. Mwen menm m panse li ka poko touche. Enben l fèk kare fè kou long. Se eksprè m fè m di w byen bèl la. E poutèt jan m wè w la tou. Ah bon? Bon, pandan w ap pale de fi a. On limena l genyen. Si m pa twonpe m. Non, M pa vle vin di w bagay konsa non. Dènyèman, m ap. Bèl ti fanm wi. L ap pale avèk yon dam ki t ap pale. Men kòmsi e pa. Se dam sa menm menm, se madanm li. M jwenn li sou plas la avè l avan yè. Y ap bo. Epi w wè pil lajan ameriken. Poukisa m ap bay manti a? M ta renmen kwaze ansanm avè w, ansanm ak tout mari w la, si w wè m p ap di mari w la, m te wè l a tèl fanm. Se manti m ap bay. Se sa. Ebyen oke. M pa t enben fanm nan gen pou l jwenn avè w paske m tande w mouri nan 12 janvye, li pa gen madanm. Kyèt, kòman bagay konsa pase la? Nòt sa ou pèdi nan men m nan. Nòt sa fè mwen kòman nòt sa? Èske e nòt madan Nelson nan? M panse sa. Ou di m manti ke Dede pa avèk Felou? M pa kwè, m pa kwè l ap gen lòt fi. Èske w konn Felou? M pa konnen dam nan w ap di a, men. Ki gon fo cheve la, tande dam sa ap mache konsa. Ou toujou ap bay pawòl. E sa fè m pa rele manman m paske manman m toujou ap di Dede sesi, Dede sela, e sa fè m pa rele l m vin kote w, ou menm menm nan son lòt bagay w ap di m. Epi se konnen w pa t konn kiyès ki te Dede a, ebyen w byen jwenn cheri. Ou twonpe sanzave w te kouri al ouvè kò w, al fè pitit la. Nou menm medam e konsa nou ye. Depi n kwaze yon gason n pa bezwen konnen. Pa di sa. Depi dat m ansanm avèk Dede. Bon w mouri nan 12 janvye w avè l depi dat, depi kilè 12 janvye pase? Ansanm a tout pitit la. Bon m konbyen gason l ye l ka di Èske w vle m ba w prèv? Èske w vle wè prèv? Bon e prèv pou ta ban mwen paske m pa kwè. Ebyen èske lè w wè prèv la kisa w ap santi? Kòman w ap rete? M pa konnen. Ebyen ok. M gon prèv m ap moutre w kote Dede te di fanm nan konsa ke madanm li mouri lan 12 janvye li pa gen madanm. Ni kote l ap chouchoute fi sa. Pou wè w pa gen telefòn, enben fanm nan k sou pwofil li, sou stati li, se fanm nan avè l k ap byen pase. Non, paske li te di m l ap achte yon telefòn pou mwen lè l touche. Ou pa merite l, ou pa merite l. Mande, ok, si se manti m ap ba w lè w rive lakay ou mande l kote kòb li touche a. Èske l pa t touche? Bon, monchè, mwen p ap pran tan non. Fòk mwen al ka Mona pou m ka eksplike l koze sa. A kouzen Do pral di m la. Kouzen di li bezwen m toujou. An mwen tann li pou mwen. Kote kouzen dat sa? Se pa e gou. Epi talè lè Dede vini fòk li banm telefòn nan wi. Sa Souna dim nan, li tèlman bay manti, m pa fin kwè l non. M ap gade pou m wè, m kwè Dede ap banm manti jan Dede renmen. M pa fin kwè misye non. Souna non. Banm gade pou m wè. Kot kouzen dat sa? M pral soti wi. Kouzen, dat m ap tann ou. Kouz, kòman nou ye? Anfòm wi. Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen, chita non. Kouz, kòman nou ye menm? Ah, nou anfòm, ou konnen. Kòman ye, kòman relasyon ou ba Dede a ye menm? Humm, konsi konsa. Konsi konsa? Men pa di m. E jan m te di w la pitit, e ou konn Dede kouzen m misye. M te pale a misye. Gon fwa, mwen kwaze a misye sou plas la, e Dede te eksplike m on bagay. Ou konnen, e zanmi m ou ye, se afè pa m ou ye, konnya m pa ka kache w. Ki fè m vin la, m poze w kesyon sa, e paske m konnen bagay yo on ti jan ap mache konsa konsa, konsa konsa. Men, fòk ou trè pridan, paske Dede genlè gon moun k ap kase bwa nan zòrèy li, e m panse ke w okouran de sa, e ke w wè ki fonksyònman oubyen jan misye ap fonksyone avèk ou nan kay la. E mwen wè sa, mwen wè men m pa fin panse avèk afè fi an non, m wè jan l ye a, e pou sa m pa rele manman m, se Souna m sot rele, Souna di m sa tou, men m pa t fin kwè l non, kòm ou vin di m sa la, se sa k fè m vin kwè. Ou konn Souna li pa twò fin renmen Dede, e m panse se manti l ap ban mwen, li di m li wè l avèk dam nan deja. Gade yon bèl fanm, bèl wotè l, bèl cheve. Pou jan l ap di m nan, m panse se jwèt. Kouzin, sa w di m nan? Monchè, jan m di w, jan m di w la, e Mona, Dede gen yon bèl, bèl fanm, bèl, li gen yon bèl tach, bon ti bagay. Men ou konnen, ou se zanmi m, Dede kouzen m ye, piga w kite Dede konnen m te vin la, m vin di w sa. Non monchè. Lè misye vini, lè misye vini, ba l tout atansyon posib pou w wè si w te kapab. Si w te kapab reprann ankò men, l ap vrèman difisil. Jan misye gitan plake la, jan misye gitan ap bay fanm sa love la la, monchè kouz, gade pou w wè sa w ka fè. M pa ta swete ke pou jan relasyon an prale a pou l kraze, men se nou 2 a ki pou mete tèt nou ansanm, ou menm avèk li, si w wè li nan retire, fè retisans, rele l chita pale avèk li, kesyone l, di l monchè, atansyon w te konn bon mwen lontan, mwen wè w pa bon mwen ankò, ou vini, ou pa pale avè m, nou pa chita pou nou planifye e kòman n ap jere relasyon an monchè, sa pa relasyon yon fi avèk yon gason. Sa vle di nou aple pou nou pale ansanm. Sa ye. Anben, ou konnen nou la wi, sa k ap fèt? Bon, ou konnen nou anfòm wi. Bon, e yè mwen te pase sou chantye a, men mwen travay la pa avanse menm. Kòman sa ye, sa k pase? Monchè direktè, pou le moman la, mwen gen pwoblèm manèv menn, mwen gen pwoblèm manèv, ou konnen majorite nèg ki te ansanm avè m yo, nèg yo vini y al Sendomeng, e direktè, yo moute Sendomeng la, mwen vin manke manèv men m panse. Mwen gintan voye fè kèk rechèch de manèv la, m panse se nan semèn nan la travay la ap kontinye. Nan sans sa kouz, m ta swete ke pou relasyon an pa kraze. Men si se pou Dede l deja kraze. Ou menm sa pral depan de jan w ap jere relasyon an. E ke m ta swete ke pou tout bagay mache byen pou kouz. Paske gon moun nan moman ou konn sa w genyen, men ou pa konn sa w pral jwenn demen si Dye vle. Kouzen li pa vle tande pwoblèm. Chak lè l vin la pou m pale avè l, se l ap repouse m, repouse m, li okipe. Lè l p ap fè sa, l ap travay, l ap a. M pa konprann li ditou ditou kouzen. Lè m di w sa, fò w wè sa tou pou kòmanse desann. Tèlman m ap panse a bagay sa paske jan l te konn ap di m li renmen m, e E m wè tout bagay yo chanje yon sèl kou, m pa ka konprann sa k pase. Men kounye a m konn rezon an. Ebyen, kisa w wè m ta fè la kouz m ta rele manman l oubyen m rele manman m, m pa konnen. Monchè kouz sa m konseye w dabò. Ou menm eseye jwe patisyon pa w la dabò. Kòman w jwe patisyon pa w la? Lè l sot travay, ou ba l atansyon posib. Lè l sot travay, li vini l jwenn dlo cho, li vini li jwenn manje nan kay la, li vini li jwenn tout bagay pwòp, epi ou menm ou toujou prè pou al salve l. Kounye a la, lè w fin fè jan de ak sa yo, Si w pa jwenn solisyon an, w al koute yon moun. Se te pou sa kouzen l pa t pral dèyè fi a. Paske li pa t menm konn soti, men tou dènyeman la m wè l ap soti, menm soti l pa t konn soti lè l vini la l te toujou ye ansanm avè m, m wè l rete yon sèl kou. Men pa twò lontan kouzen l t ap travay devan, lè m parèt m te vin jwenn l ap pale avèk yon demwazèl, m pa konnen si se li menm non, men m pa t vrèman wè demwazèl lan. Depi aprè sa, m wè l vin chanje konsa. Men kòm se pase m te wè moun nan ap pase, m pa konn si se kote l li te vini, si se pase tou men m te tande l ap pale, li di m li pa t ap di anyen serye avè moun nan. Men m te tande, w konnen, m tèlman kwè nan mari m, sa l di m nan, m fin pa prete atansyon avèk sa l t ap di a moun nan. Monchè kouz e li menm. Pandan n t ap ranje pòt la, li di dam nan te pase a. Mwen menm pèsonèlman, Dede rele m, li di m sa. Li di m monchè, m renmen e ti dam nan rele Felou. Li di monchè, m renmen Felou anpil. E menm mwen m te vin mande m konsèy. Li di m sa pou l fè, li deja gen yon deja, men l jwenn youn li pi renmen. Kisa pou l fè? M di misye monchè sensèman m pa konseye l kite w. Men genlè entansyon misye a e vè Felou l prale. Men kounye a w menm ou gen pou w jwe patisyon pa w la ladan l. Ou gen pou w jwe patisyon pa w la. E jan m di w la kouz, nou pa ka pran twòp tan pale ankò. Bay misye atansyon sa m di w la. Si kounye a la li pa dakò tande w, kounye a ou ka ale kot manman w oubyen w ale kot manman misye, ou eksplike l pou nou wè kòman nou kapab jere sa kouz. Men, inik konsèy mwen pou nou, m pa ta swete relasyon an kraze. O men ok, pa gen pwoblèm enjenyè solid, pa gen pwoblèm, m ap ekri yon bagay la m panse n ap pale, dakò. Dakò, pase yon bon jounen. Dakò. Nèg la, nèg la ap baw travay fè, nèg la pa ka tann ou pote ou bay. E mwen t ap fè l, e mwen t ap al kole men m pou mwen. Prale kouzen. Prale. Ebyen mwen mete w nan pòt la non. Se te yon plezi kouz. Ebyen n a pale nan telefòn. Dakò kouz, babay. Pa gen pwoblèm cheri. Eta sa li ye vin ye nan menm la. Sa k ap pase konsa? Oh oh, oh oh. Bagay yo dwòl. Depi w wè kouzen konfime m se vre. Kouzen pa konn pale nan pawòl moun. Sa m pral fè la? Ebyen ban m fè yon lè gade non si pitit la leve. Bonswa. Bonswa cheri. Anfòm? Oh, sa w genyen? Ah, ma pwoblèm mwen la, oh, kisa w gen la? Sa k pase bebe? Ah, ma pwoblèm mwen la pa vin. Ban m valiz la nan pòch. Mwen kite valiz la. Sa l genyen? Men, pwoblèm mwen la, wè, wè, mwen, ban m valiz la nan pòch. Non, mwen kite valiz la, m gen bagay nan valiz la. Sa w gen nan valiz la kounya m pa ka konn? Ou te fè manje a? Non. Kòman w ap fè l la? Kot kòb ou te kite a? E 25 goud te kite sou tab la? Sa 25 goud ka fè? Nan peyi di sa la 25 goud wi, m pap achte, pa gen anyen nan kay. Men talè w ap travay? An e 25 goud ou te konn bay, sa kap pase w kounya, m pran nouvèl yo wi, ou genlè konnen m pa tap konnen. Wan men ou manje marinad a 25 goud la? Ki bagay marinad? Gad koulè anndan, fo anndan. Oh, kounya anndan an ou wè koulè sa m pa fè travay, kòman m fè wap wè anndan koulè, ki koulè? Ki lòbèy, ki bagay sa mwen, ah relasyon sa resi toumante m atò, lanmèd. Ki pawòl. sa menm? Relasyon toumante. Ki toumante anvan vire m tande w ap pale sa? Anndan la twòp. Oh, pitit mwen pa pitit nou? Mesye gade yon kay mesye depi m vin nan kay sa mèt bon depi m rive nan kay sa pa yon pwoblèm. Ah m pa konprann ou kounya ditou fè m konprann ou non yon timoun ap kriye kounya mwen ba w 25 goud mwen ba w 25 goud gen bagay anndan pou fè manje ou pa fè l. 25 goud ou genlè fou ou pa wè nan ki tan w ye la ki 25 goud sa. Al ban m 25 goud la m al achte bay manje ou al ban mwen. Ah men kote w te kite l la al pran l ba konn afè 25 goud kòman m fè konn. Se kòb mwen nan kay la. Men, men 25 goud la, men, men ni. Sa 25 goud la, tande yon timoun ap kriye, m pa gen lèt, m pa gen daypè, m pa gen manje pou m ba li, kounye a 25 goud. Sa m ta pral fè a 25 goud? M te chatre, m pa fè pitit. Ou pa fè pitit? E pa pitit ou li ye? E dezyèmman tou, gason pa konn fè pitit, e fi k fè pitit. Se pa pitit ou li ye? Ki pitit? M di w doktè di m pa ka fè pitit, ou wè m gen pitit. Kilè? Sa k ap pase w konsa? M pa konprann. Gade, gade mouche, sa k ap pase w? Sa k ap pase w?